Ayibobo, ayibobo, ayibobo a tout Lafrik Ginen, a tout manbo, a tout bòkò. Ok, e nou sou chanèl Bosou Ba 500. E pa bliye abòne, pataje, e a chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Ok, jodi a la nou pral pale de yon lwa. Se yon lwa anpil moun ap sèvi avè, men gen anpil moun ki pa konn enpòtans li. Ok, e jodi a nou pral pale de yon lwa ki rele e filomiz. Gen anpil moun ki pa konn kisa lwa filomiz ye nan vodou a. Lwa filomiz se yon lwa richès. Ok, e lwa sa li plis renmen mache a fi. Li mache avè gason tou, men se lè kòmsi gason an marye ansanm avè l. Lwa filomiz mache avèk yon lwa ki rele lwa rada. Ok, e lwa filomiz se yon lwa tou ki bay chans. Ok, kòmsi ou konn tande anpil moun ap pale de lè w ap pale de w ap pran beny chans. Ok, sa vle di lwa sa li renmen pafen tou. Pafen lwa sa itilize se pafen, se byennèt, e yon pafen k rele m kwè Anayiv, e ou ka ba l chanpay tou, ok, ou ka ba l chanpay. Filomiz soti Okap, ok. Gen anpil moun ki konn al pran beny chans, ok, retire vye giyon sou ou, e festival li se 7 septanm, ok, paske gen anpil moun ki pa janm konnen jan de bagay sa yo. Gen anpil moun kòmsi k ap sèvi lwa, e moun nan pa konn ki koulè yon lwa pote, ok, li pa konn a kisa lwa mache, li pa konn kisa lwa manje, ok. E lwa filomiz, e se yon lwa ki renmen ti diri l anpil tou, ok, li renmen ti mayi l. Lwa filomiz se yon lwa tou ki renmen pafen anpil, ok, li renmen pafen anpil, e li renmen flè tou, ok, li renmen flè. E lwa filomiz se yon lwa tou ki renmen mache avèk bale l nan men l, tankou lè w wè l ap mache avè bale a, ou gen dwa wè l pran bale sa a, l ap pase l sou yon moun. Lè w wè l pase sou moun nan, pa panse kòmsi yon bagay ki mal. Ok, li gen dwa se kèk vye giyon ou genyen sou ou, e lwa filomiz li genyen l ap retire sou ou. Ok, e se yon lwa ki trè koni, se yon lwa tou anpil moun konnen. Ok, se menm jan tou ou gen dwa kòmsi pandan w ap dòmi konsa, li vin pale ansanm avè w pou l di w konsa, men kisa l gen bezwen, men kisa l gen bezwen. Ok, an menm tan tou, li gen yon lwa ki mache avè l, se yon lwa ki rele lwa Jan Loran. Lwa Jan Loran se yon lwa ki pa fas. Se yon lwa kòmsi, e m te ka di w, se yon lwa, se yon lwa ki danje anpil. Ok? Li gen kèk kote kòmsi jou li se jou jedi, avèk gen kèk kote tou, e se jou vandredi. Ok, nou konnen chak moun kòmsi e jere vodou a nan rit pa yo. Sa vle di vodou a pa plizyè fason non, men chak kote yo gon jan kòmsi yo ankadre vodou a. Ok? E an menm tan tou, e sa k fè nou gon anpil moun kounye a kòmsi ki vin pa kwè nan rit mistik la. Ok? E chanèl sa nou konnen se chanèl Bosou Ba 500. Ok? E nou menm nou gen anpil bagay nan tèt nou tou. E sa k fè w ap wè lè nou rive e de seri de kay bòkò yo, nou oblije gen kèk kesyon nou oblije nou pote pou yo. Ok? E gen anpil nan yo menm ki konnen men kisa lwa sa sèvi, men kisa l pa sèvi. Bon, m panse nou gentan konnen kòman bagay yo ye. E chak sa k ap fèt, n ap toujou wè gen k bon, gen k pa bon. Avè tou gen anpil nan moun kòmsi k ap mache kay bòkò yo. Ok, swa moun nan fè yon travay, li di w travay la pa rive. Gen anpil nan travay yo tou se nou menm ki koz travay sa pa rive. Kijan nou akoz travay sa yo pa rive? E kòmsi lè w rive kay ougan an, oubyen kay bòkò a, ok, nou konnen gen ougan, gen bòkò. Ok, lè nou rive kòmsi lè moun nan di nou konsa, anvan w janbe wout sa, ou gen pou lage yon ti wòch atè. Fò w pa fè tèt di, fòk ou lage l. Ok, lè w rive pi devan tou, li di w, anvan w janbe pas dlo sa, ou te gen pou te di 3 pawòl, ou pa di l. Ok, sa ka koz travay ou pa rive. Avè tou, lè kòmsi tou, e ou pral fè travay la tou, e menm jan an, anvan bòkò a travay, ou tounen l ap mande Bondye, l ap di Bondye, e ban m fòs, ban m kouraj, e pou m fè travay sa. Ok, se menm jan an tou, anvan ou kòmanse travay, fò nou konnen e bitasyon nou se premye bagay la. Ok, bitasyon nou se premye bagay la. Ou pa ka pral travay kay yon ougan oubyen kay yon bòkò, ou pa reveye bitasyon w. W ap reveye bitasyon w, w ap mande bitasyon w pou l ba w espas e M konnen m pa ka vin nan peyi m, oubyen ou konnen m pa ka ale, men kòman bagay yo ye, ou sipoze gen yon bèl ou menm w ap limen, epi w ap di, ok, w ap anonse yo. Men si w nik leve kòmsi w al kay yon ougan oubyen w al kay yon bòkò. Ok, sa ka koz youn nan bagay ki fè travay ou pa rive. E, anplis tou, sa m ap di nou mezanmi, mwen menm m pa vin fè pwomosyon kòmsi pou ougan, pou bòkò, pou manbo. M pa vin fè pwomosyon pou yo. Ok? Sa m di nou, anvan nou rele yon bòkò, gen kèk kesyon tou fò nou poze bòkò a, pou nou konn ki jan de bòkò bòkò sa a ye. Ok? Kòmsi anvan nou pale, nou di bòkò a pa bon, ougan an pa bon, men, m toujou di nou sa, bat kòmsi anvan nou ale, n al fè yon travay kay ougan, anonse bitasyon nou. Ok? Anonse bitasyon nou, limen yon balèn anvan nou dòmi. Ok? Limen yon balèn anvan nou dòmi. Epi m panse Ginen nou ap vin pale avè nou. Ok? N ap konnen si nou ka ale, a si nou pa ka ale. Ok, mèsi. Mèsi a tout moun ki t ap gade videyo sa a. E pa bliye abòne, pataje. Ok? E nimewo telefòn nan, pa bliye nou konnen se 829 246 17 08. Ok? Mèsi anpil, n ap wè yon lòt fwa nan yon lòt videyo e n ap vini avèk anpil lòt bagay pou nou tou. E moun ki pa konn ki lwa, e a kisa lwa a mache, moun ki pa konnen a kisa tou, e ou gen mouchwa sa, ou pa konn ki lwa k sèvi ansanm avè l, ou gen mouchwa sa tou, ou pa konn ki lwa k sèvi ansanm avè l, m panse n ap vin avèk videyo sa yo pou nou. Ok, mèsi anpil, babay!